Bonjou oubyen bonswa, tout depan de lè w pral gade videyo sa. Ti koze sou sante gwosès antre lakay ou yon lòt fwa ankò avèk yon lòt videyo. Jodi a vin pale de twazyèm trimès de gwosès ki evalye antre 6 a 9 mwa de gwosès. Nan videyo sa, ou pral konn anpil bagay ki pase nan twazyèm trimès de gwosès. Anvan m ale pi lwen, kòman bebe ye? Kòman santi w? Èske w wè l ap bay ti kout pye? Humm? Vini di m sou konbyen mwa oubyen konbyen semèn de gwosès ou ye. Pa bliye lè w fin gad videyo sa, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi, pou videyo a ka rive pi lwen. Nan twazyèm trimès de gwosès lan, matris fanm nan kontinye ap gwosi, epitou bebe a kontinye ap devlope anndan matris lan, ki ap vin fè ke vant fanm nan vrèman gwo nan twazyèm trimès de gwosès lan. Epi n ap remake tou, fi an toujou genyen sa nou rele estoma brile ke nou te jwenn nan premye trimès de gwosès lan, li retounen tou nan twazyèm trimès lan. E nou ap wè ke fanm nan, pye li yo toujou ap ogmante de volim. M te ban nou solisyon deja nan videyo presedan. E fanm nan ap toujou gen doulè anba ti vant li akoz de pwa bebe ki desann anba vant lan. E fanm sa tou, li ap santi doulè anba do li. Sitou lè li chita anpil, lè li kanpe anpil. E fanm sa kapab gen kranp lè li chita, lè li fè twòp tan nan yon pozisyon. Li ap anvi al pipi toutan, li kapab genyen sa nou rele konstipasyon paske matris lan kapab peze gwo entesten an vin ba l konstipasyon. E li kapab ap pipi tikal pa tikal paske matris lan peze vesi an ki rann ke fi sa a nan twazyèm trimès de gwosès, li toujou ap pipi gout pa gout, tanzantan l gon ti pipi, tanzantan l gon ti pipi l ap fè. Fanm nan dwe toujou ap idrate l pandan l nan twazyèm trimès de gwosès lan. San nou pa bliye fòk fanm nan vrèman repoze paske repo a vrèman bon e somèy la vrèman bon pou li paske sa pèmèt li globil wouj li yo vrèman ogmante. Pa bliye lè l pral akouche l ap vrèman bezwen san. E fanm nan sipoze manje byen, gen yon rejim alimantè ki plizoumwen ekilibre lè nan twazyèm trimès lan. E pa bliye ke ou nan dènye trimès de gwosès, sonografi an vrèman enpòtan pou ke ou kapab, medsen an ka okouran de pwosesis gwosès lan. Pa bliye se dènye etap pou akouche, se pi bèl moman nan vi w, kote ke toutan w ap santi reyaksyon bebe, toutan bebe ap jwe avè w, ou gentan gen yon bèl atachman a bebe. Deja m ap di w bon akouchman, ke Bondye va akonpanye w nan akouchman ou, kòmanse viv bebe nan videyo sa, kòmanse panse kòman w pral ye a bebe nan videyo sa. Mèsi paske ou te gad videyo sa. E a la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo.